Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dye. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, kote mwen pral pale de relasyon ki gen vyolans ladan yo. Mwen pral pote sijè, mwen pral di kisa m panse de jan de relasyon sa yo. Mwen pral bay kèlke pwen, kèlke tip de relasyon. Si mwen menm mwen te ladan yo, mwen t ap bay dèyè m de tap, epi m pati. Paske gen jan de, gen yon seri de relasyon lè w ladan yo, se ou menm ki pou souke kò w. Si ou pa souke kò w pou w soti, pa gen moun k ap souke kò yo, k ap vin fè w soti ladan yo. Jis avan, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye abòne mwen yo. Mèsi avèk ou menm ki te sou chanèl la depi okòmansman, k ap sipòte m, k ap ban m love la, ki toujou pataje videyo yo pou mwen, ki toujou voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la, ki toujou like videyo yo. Mwen di ou mèsi anpil. Mèsi avèk ou menm ki rejwenn nou nan wout e ki toujou la k ap sipòte m, k ap ban m love la, ki pataje videyo yo pou mwen, ki voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la. Sa fè m anpil, anpil, anpil plezi. Mwen di w mèsi, sa ale tou dwat nan kè m. Kontinye pataje videyo yo pou mwen, voye yon fanmi, voye yon zanmi vin abòne. Mwen ap vrèman apresye sa. Oke? Si w ta renmen konnen kisa mwen pral di nan videyo a, rete gade videyo a jiska lafen, n ap tounen. Ok mes amours, jan mwen te di an, mwen pral pale, mwen pral eksplike nou, mwen pral di nou ki tip de relasyon mwen menm si mwen te ladan yo, mwen t ap bay dèyè m de tap epi mwen mache pòs mwen, ok. Jis, men avan, ann gade kisa relasyon ye. Yon relasyon se de moun ki mete tèt yo ansanm pou yo fè yon relasyon, pou yonn vin konnen lòt, aprann konnen lòt, jis yo marye, fè pitit ansanm, ok. Se sa yon relasyon, se de moun ki mete yo ansanm, epi sa vin ba w yon relasyon. Epi, avan tou, konsèy ke mwen menm mwen ap pote, avan ou rantre nan yon relasyon, ou sipoze chèche konnen avèk ki tip de moun ou annafè, ok. Pa egzanp, ou nan yon relasyon, fòk ou chèche konnen moun sa ke ou annafè ansanm avèk li an, fòk ou chèche konnen kijan li konn konpòte l lakay li, kijan li pale ansanm avèk manman l, kijan li pale ansanm avèk sè l, avèk frè l ki nan kay la, ke l te fi, ke l te gason, ki konpòteman li genyen sou katye bò lakay li, kijan moun sou katye bò lakay li wè l. Fòk ou konnen ki tip de moun ke w ap frekante, ok. Se pa sèl moun nan vini, li koze avè w, chéri, je t'aime, depi mwen wè w, depi m pa wè w, mwen pa ka manje, mwen pa ka sesi, epi ou santi moun sa renmen w, ou anbake nan relasyon sa. Pafwa gen moun tou ou konn ansanm avèk li, moun sa li ba w bèl devan, ok? Li ba w bèl devan, li montre w ke li se yon mouton. Ou ta kapab di l pi mal ke yon mouton, si te gen yon bèt ki pi dou ke mouton, ou te kapab di moun sa pi mal ke yon mouton, tèlman li dosil, tèlman li janti, li dou. Epi, moun sa se pi devan, lè nou vin kòmanse ap rantre pwofon nan relasyon an, ou vin wè kijan de moun ou annafè ansanm avèk li. Ok? N a prale pou premye tip de relasyon, mwen menm si mwen te ladan yo, mwen pa t ap rete. Tankou pa egzanp, ou ansanm avèk yon moun, ke l te fi, ke l te gason, moun sa li maledve, on ne peut plus, on ne peut plus. Moun sa fè w fè maledve avèk ou tout kote. Li di w gwo mo sal tout kote. Tout kote li jwenn, li pa bezwen konnen ke ou te nan pami moun, ou te legliz, ou te nan mache, ou te kote w ye a, li fè maledve avèk ou. Se pa sèlman lè moun nan di w gwo mo sal tou non, li fè maledve. Gon seri de konpòteman moun nan konn bay. Franchman, ou santi w wont. Ou santi w wont. Se pa sèlman lè moun nan di w gwo betiz. E gen de betiz moun nan konn di, gen de gwo mo moun nan konn di w, ou santi w ta touye tèt ou. Gon seri mo moun nan konn ap di w ki pa sanble w. Gen fi, gen gason ki maledve pase fi. Gen fi tou, anfen, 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 ou pa konnen kote, genlè se kòmsi se lekòl moun nan te ale pou l aprann yon seri de mo, yon seri de gwo bout mo l ap repete, se kòmsi se lekòl li te ale pou l aprann yo. Mwen menm, mwen nan yon relasyon konsa, m ap mache pòs mwen. Mwen pap kontinye ansanm avèk moun konsa ok gen seri moun nan li pa bezwen konnen ou gen dwa nan travay moun nan vini nan travay ou li fè w gwo malonèt lè konsa ou nan travay la ou wont ok ou wont lòt kolaboratè kolaboratris ou yo ou santi w jennen mwen menm moun sa yo w ap rete lakay paran w. Dezyèm tip de moun, mwen menm antanke fanm si m te nan yon relasyon ansanm avèk tip de moun sa yo, se relasyon ki gen vyolans ladan l, ki gen bat, leve men, moun, gason ap leve men l sou fi e fi an ap leve, gen fi tou ki pi mal pase gason, Anvan piti krik se mete men nan kòlèt gason an, leve men nan vizaj gason an, tip de relasyon sa si mwen menm mwen te ladanl mwen tap mache pòs mwen. Lè ou ansanm avèk yon moun, moun nan baw yon kou, li fè w yon menas, li baw yon kou pou la premyè fwa, kanpe l. Si w pa kanpe l, ap gon dezyèm fwa, ap gon twazyèm fwa, ap gon katriyèm fwa, ensi de swit. E sa, li kapab pwovoke lanmò w. Lè w wè yon gason tiye yon fi, se pa premye fwa non, li ba l kou. Konn gen kou deja nan relasyon sa. Se pa premye fwa relasyon sa gen kou. Se pa yon bon maten l leve, li bay fi a kou epi jiskaske l tiye l. Non! Moun sa yo, yo konn nan gwo dispit, yo konn nan gwo goumen deja, fi a pafwa li konn ap kenbe sa, li pa pale. E lè w pa pale a, li pi mal pou ou. Si w te pale, ou te kapab jwenn moun k ap ba w bourad, fòse w pou w soti nan relasyon sa, pou w pa pèdi lavi w. Men ou pa pale. Depi w nan yon relasyon gen vyolans ladan l, se kite relasyon sa. Se ou menm k ap pèdi. E pafwa tou ou menm gason si w nan yon relasyon ou wè fi a pa respekte w, nenpòt ti krik l ap met men nan kòlèt ou, leve men nan vizaj ou, fi sa se mete l atè tou dousman. Chèche wout ou, pa rete avèk moun konsa. Li ka mennen lanmò. Sa byen regrèt mwen, mwen gen yon demwazèl ke mwen te leve ansanm avèk li, ki fè tout klas li kay mè, primè jiska segondè. Aprè sa li rantre Pòtoprens epi l al nan inivèsite, se la l vin rankontre avèk mari l. Se gade m ap gade sou Facebook, m wè ti dam nan, mesye a tiye l. Kounye a lè m ap mande manman m, m di manman m m wè on moun yo tiye l sanble avèk tèl moun. Manman m di wi se entèl, mari l tiye l. Mari a konn ap bat li, li pa janm pale, li pa janm pale. Jiskaske mari a tiye l. Lè ou nan jan de relasyon sa yo, se bay dèryè w de tap, se paran w k ap pèdi, oke. Twazyèm tip de relasyon mwen menm si m te ladan l, mwen t ap bay dèryè m de tap, se moun ki la sèlman pour le plaisir. Moun ki avèk ou, ki pa genyen pyès objektif avèk ou, li la sèlman pour le plaisir. Gen fi ki renmen plezi pi mal pase gason. Gason vle fè yon bagay serye avèk yo, yo menm se koze plezi yo, ti sourit, bal, depi tanbou bal frape, yo menm yo deja reponn prezan. Yo pa futur sa pa enterese yo, yo pa gen pyès objektif. Tankou jan de relasyon sa yo, mwen menm, si m te ladan yo, mwen t ap bay dèryè m de tap, mwen mache. Katriyèm tip de relasyon e dènyè, si mwen menm mwen te ladan l, mwen t ap bay dèryè m de tap pou mwen mache, se nan yon relasyon ki pa genyen konfyans. Depi w wè yon relasyon pa baze sou konfyans, relasyon sa a li p ap dire. Ou ansanm avèk yon moun, li pa fè w konfyans nan anyen, anyen, anyen ditou, relasyon sa a, mwen garanti w, nou pa prale pyès kote, pyès kote. Ok? Lè w nan yon relasyon avèk moun nan, ou sipoze fè moun sa a konfyans. Gen yon seri de bagay yon moun vin di w de moun sa a, se pou ou doute, pou di non, m pa kwè entèl. Menm si sa ka rive li fè l vre wi, men ou tèlman fè moun nan konfyans, ou di m pa kwè, entèl p ap fè m sa, entèl p ap fè si, entèl p ap fè sa. Ok, fòk relasyon nou yo baze sou konfyans. Si relasyon an pa gen konfyans ladan l, relasyon sa li pa prale nulle part, nulle part. Ok, mwen menm tip de relasyon sa, si mwen te ladan l, mwen pa t ap rete ladan l. Fòk relasyon an baze sou konfyans. Ok, se la mwen kanpe ansanm avèk ti videyo a. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Si nou te enjoy li, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Pa bliye like videyo a, pa bliye pataje l, voye yon fanmi w, voye yon zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la, sa ap fè m anpil, anpil plezi. Mèsi, mèsi. Se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine. Ciao, je vous aime. Mouah!